nan mizè, Monik. Pou Clarice pa t nan mizè epi l jwenn mwayen pou l sove kite kay ou. Gade Clarice non, Monik. Yon moun pa bezwen linèt non pou wè Clarice pa t nan yon bon tretman. Franchman, m regrèt m pa t panse sa pou ou. Ou pa bezwen pale non Mariz. Se konsa yo ye, chita kale pitit sou konn grenn pinèz, yo konnen y ap jwenn manman ak papa yo pou okipe timoun pou yo. Epitou Mariz, pawòl pa pou ou. Sa k pi rèd la, depi lè l lage Clarice ban m nan, l pa janm vin wè l menm yon jou non. Anplis tou Simon, Roger pote m plent pou ou wi. Fò pa konsa non frè m. Gade Claude, mwen pa gen tan pou m pèdi tande. Ki mele m Roger pote w plent? Zafè si pa konn tande m, se pou byen m te konn pale. Franchman Roger, m pa t ap janm panse se pitit ou non. Mesye Paul di l te mennen Anita andeyò. Ki Anita papa? M a gentan di w pitit fi m. Ki nouvèl li ye konsa? Ebyen gen yon bagay? Depi m wè w vin jis la, pa yon abitid. Kè m cho wi di m non. Ebyen madan Willy, jan sa vini an w ap oblije pran l konsa wi. Se lavi, ou konn nan ki peyi n ap viv deja. Depi lè a fò m di w sa, lavi a vin san sans pou mwen. Kisa matant? Mesye Willy.